Ou se yon jèn gason, w ap chache yon moun pou marye. Ou poko pran pwa, ou konprann mwen? Donk, ou mèg pase ki, epi w ap deboutonnen. Epi lè y ap gade, y ap gade yon pakèt zo kòt, w a di se pyès machin. Non, li pa fè, li pa bon. Fò w konn sa k al avèk kò, fò w konn ki koulè k al avèk kò, fò w konn ki rad k al avèk kò, fò w konn ki shape k al avèk kò. Se pa mak rad la, dayè se pa rad la k fè w byen, se ou k fè rad la byen. Lè w se yon fi tou se menm bagay. Fò w konn ki rad k al avèk kò. Sa trè enpòtan. Ou pa ka yon fi, epi pou pye w kanbral w ap met jip kout. Non! Non! Fò w konnen ki jip k al a pye w, ki jip ki pa al a pye w. E sa k fè gen moun ki toujou bwòdè, toujou chèlbè, w panse se yon pakèt lajan yo depanse, e paske yo konn sa k al avèk yo. E li pa difisil pou w wè sa k al avèk kò w. Gad pou w wè ki rad lè w mete l, lè w mete l tout moun ap fè w konpliman, yo di w sa byen, sa byen chita, sa byen prezante. Gad ki rad yo gen tandans fè w konpliman pou li. Ti bagay sa yo se ti bagay preliminè.